Guys, ban m kòmanse eksplike w kijan pwogram sa a ap fonksyone aktyèlman. Trè mal. Pa bliye, m te di, m pa t bay mwad mas. N ap kòmanse wè pwoblèm. M te di m pa bay 26 mas, m pa bay mwad mas. E pwogram sa a kounye a yo kòmanse moute vit sou Ayisyen. Imigrasyon ap moute vit sou Ayisyen kounye a. Lè w fil pwogram Biden nan gen 2 fason yo reponn ou. Kounye a, se swa yo pa okipe w, yo jis kite aplikasyon an, yo pa okipe w, yo pa di w anyen. Se rete w rete w wè, w ap fil, ou chita w ap tann, w ap tann, w ap tann, w ap tann, yo pa okipe w avèk aplikasyon w nan. Oubyen lòt fason yo fè, yo kite aplikasyon an apwouve, Y al bloke moun nan nan èpòt yo voye l tounen. Yo kreye yon fòm, paske depi moun nan pase nan èpòt Ayiti, se yon pwogram k ap mache, men yo pral bloke l nan Etazini. Yo voye anpil ki te vini tounen. Why nou pa lage sa yo sou medya a tou pou n fè moun yo konprann, yo voye anpil nan nou tounen, yo pimpe nou back nan peyi nou. Imajine w, m pral eksplike w yon bagay guys. S on pwogram yo fè moun k ap fil la gentan mete tout enfòmasyon l di mwen prè pou m resevwa tout moun. Se pa vre? Mwen prè pou m resevwa moun ke m fil pou li a m ap sponsorize l. Yo fè w bay men kòman w ap sponsorize moun nan, ki dat moun nan ap vini, ki dat moun nan ap tounen. Why ou oblije al kesyone moun k ap vini an, benefisyè a? Why ou oblije al kesyone l kòm de kesyon pyèj ankò nan èpòt la? Poukisa? Si w vle ede moun nan vre, moun ki isi a, aplikan an, li gentan bay responsablite l ke l ap tekè moun nan deja. So why ou oblije al pran l nan pyèj ankò nan èpòt lan? Yo pran l nan pyèj, e men kòman yo fè. Yo pran yon pakèt Ayisyen kòm entèprèt. Ayisyen yo lè yo vini yo moutre w se bon moun yo ye. Kòman w ye patnè? Manti. Epi yo pran w nan yon pyèj, yo fè w ap reponn de kesyon pyèj. Why ou pa tou mete kesyon sa yo nan app CBP One nan? Pou moun nan reponn, so moun nan konnen l ap vini safe. So menm lè w wè ou tande yo di w case ou apwouve, ou poko janm bon. W ap vin nan èpòt la la, y ap kenbe w, y ap pimpe w tounen back. Konprann sa m vle di w? Y ap kenbe w, y ap pimpe w tounen back. Èske yo te janm di moun nan pwogram Biden nan, y ap voye moun tounen? Yo pa t janm di w sa. Yo te kenbe l kòm sekrè. Men nou menm ki an Ayiti a, lè w rete w ap voye monte, w ap voye monte, w ap voye monte, gen bagay nou pa janm konnen. Ou mèt chèche konnen. Imigrasyon, ajan imigrasyon yo voye anpil moun nan pwogram Biden nan tounen. Yo rive èpòt Miami, èpòt Fort Lauderdale, yo voye yo tounen. Atansyon, èske m di se yon pwogram ki pa gen moun ki vini? Konsa tou gen moun ki rantre. Gen moun ki rantre. Yo kite moun rantre. Yo pa ka voye tout moun tounen, sinon bagay la parèt twò lèd. Yo kite kèk grenn rantre. Men, yo gen yon lòt entèvyou ke yo pral pase w, ou menm k ap vini an. E pa nan èpòt lè w chita fè foto di Biden n ap pull up sou ou. Y ap tann ou la. Kounye a menm gra m fè yon moun mal. Si m te mèg li t ap di m gade w mèg mò madanm ou sou ou. So kounye a gra m fè moun nan mal. Tèt chaje mesye. Gadon nasyon sa. And non sèlman yo fè sa, yo pran vit la, yo moute vit la sou Ayisyen. Pwogram sa, wè pwogram Biden nan? Nou mèt tande sa. Se rete n ap rete, n ap wè nou pa tande pale de li ankò. Wè pwogram nan, m pral di w, m pral di w yon bagay petèt anpil nan nou pral konprann mwen. E sesi, m tande sa yo nan bouch Ayisyen sèlman. M tande yo sèlman nan bouch Ayisyen, kòm mwen menm mwen li, m poko wè yo. Men sa pa anpeche m tande yo nan tout news, nan tout nouvèl, tout jounal, m tande yo. Kisa l ye? Moun pwogram k ap antre nan pwogram Biden nan, Leta dispoze prèske 400 dola chak mwa pou moun sa k ap rantre a. Hum! Yo mande m bay asèt mwen, bay mwayen ke m pral tekè moun nan. Si leta gon 400 dola l ap bay, l ap bay aplikan an li. Paske ou sou kont moun nan. Kounye a, imajine w, mwen fin bay tout enfòmasyon m, men kòman m pral tekè w. Epi lè w rantre, si leta genyen yon 400 dola l ap ba w chak mwa, li p ap bezwen bakòp mwen. Li pa t ap bezwen mande m pou m bay tout mwayen kijan m pral tekè w oubyen m pral resevwa w. Li fè m bay nan aplikasyon an e eksplike kijan m pral tekè w. M tande nan bouch Ayisyen yo, lè moun nan vini, yo rezève 400 dola chak mwa pou li. Ki leta? Leta ameriken ki rezève sa a pou moun k ap antre nan pwogram Biden nan. Tandi ke moun ki isi yo, nan peyi yo pa ladan l, se ke, si m byen konprann, vi moun ki gen rezidans yo ap konplike, bil yo ap monte, y ap mete yo deyò nan food stamp, Medicaid yo atake, travay pa monte, kay ap monte sou yo, yo pa fè okenn amelyorasyon. Imajine w gon seri de kredi yo te konn bay moun nan taks. Si yon moun panse kounye a ou pral fè kòb nan taks, ou chire. Paske, sanzave k rele Biden nan retire tout kredi yo te konn bay moun nan taks. Kounye a ou pa bezwen mete espwa sou taks. Ou al fil taks, pa atann pou wè w te konn fè 4, 5 mil, 6 mil dola, ou wè yo voye 500, 600 dola ba ou, pa etone w. Tout bagay bese, pa gen kredi nan taks ankò. Pa prèske gen anyen ankò. Taks, yo prèske monte vit sou moun nan taks, ou wè yo prèske pa pale de sa. Yo fè pwogram Biden nan kouvri sa, paske taks pa gen lajan ankò. Ou wè ou pa prèske tande ajan moun k ap fè taks ankò. Tout bagay bese. Yon moun k ap viv Ozetazini, gen yon epòk se te sou taks li te konte pou l te peye ti dèt li. Si machin li ap ba l pwoblèm pou l te di bon m ap tann moman taks sa la m ap wè si m a chanje machin. Ane sa tout bagay rantre nan tiwa, ou fini. Ou pral fil taks ranje kò w. Anpil wè yon moun mèt al oblije al tcheke taks ou la kounye a la ou te konn fè 8000, 10000. Ane sa veye pou w wè ou pa fè 3000. Paske tout kredi yo sanse down. Epi pou moun k ap viv nan peyi a ki deja citizen, vi l vin pi konplike. Kounye a pou de ransè monte an liy pou yo di lavi moun Biden yo pral fasil. Imajine w moun k ap viv nan peyi a ki gentan la, ki gen papye travay pa ka jwenn travay, moun ki te deja rantre depi nan fwontyè a, ki gen I-94, ki gen kat travay, jiskaprezan yo pa ka jwenn yon afè egal. Yo di lòt la, yo pral ba w papye travay, yo pral, ou pral travay. Yo rann ni sitiyasyon l ap vin fasil, tandike moun ki nan peyi a la, vi l konplike, se kouri l pa ka kouri e se anmwe l pa ka rele. So, lè w pran de sanginè ki monte an liy, k ap rakonte moun de bagay, pran TikTok, an verite dèfwa, ou pa konn rayi moun non, men m santi lè m wè Ayisyen sa yo monte an liy y ap di moun nan, yo pral apwouve 3000 moun, gade m santi m ta rantre nan moun sa yo, mwen di yo sa Kasayòl te di bèf la an liy, men m koni e m pa ka fè fo paj. M pa renmen l, paske m pa renmen lè moun fè l. Men m koni. Paske se yon mechanste li ye. Kòman w fè ap di moun konsa, lè w vini, Biden rezève gen yon pwogram ki gen 400 dola pou moun ki fèk ap vini an. Bon, mwen k ap viv isi depi konbyen tan? Mwen k ap sipòte w la, m pa gen 400 dola. Mwen menm wi k ap sipòte w la wi, m pa gen 400 dola non. Yo pa ban m aksè 400 dola non. Moun ki isi depi konbyen tan wi, ki nan mizè la wi, yo pa ba yo 400 dola non. Kounye a pou se moun Biden yo k ap vini la wi, lavi yo osi fasil konsa wi. Ariel, m pa dekouraje moun vini. Kèt. Kèt. Èske lè yon moun pral Kanada, si m di w atansyon, Kanada fè frèt, si yo pa t di w sa, Kanada fè frèt. M avèti w li fè frèt. Èske dekouraje m dekouraje w pa vini? Èske si m di w Kanada fè nèj wi, si w pa t konnen gen snow. Èske m dekouraje w vini? M pa dekouraje w vini. Mwen jis di w li gen snow ke yo pa t di w. So, m ap di tout moun, chaje raketè an liy, e depi yon moun ap joure m an liy konn se raketè li ye. Moun ki sou pretèks y ap fil pou moun, wi depi w pa gen moun ki pou fil pou ou rele m, epi lage fo papye nan lestomak moun. Y ap bloke nou èpòt la tou. But, kisa mwen di, m ap pale nou de store a talè. Kisa mwen di de pwogram Biden nan ki ka fè yon moun pa vle wè m? Èske m di nou pa vini? Èske m di moun pa fil pou moun? Èske m kanpe la m di ou menm ki gen fanm ou pa mande pou l fil pou ou? Èske m di sa? Èske m di pa gen moun ki vini? Nou vle m fè menm jan avèk raketè ki kanpe an liy yo, ey nou pral gen 3000 moun mwa sa k ap apwouve, epi lè sa a nou kontan paske nou vle tande sa. 3000 moun ki bò? Se sa nou vle tande, ey pral gen 3000 moun k ap vini nan mwa sa la, tout moun ap di mèsi pou enfòmasyon an frè m, mèsi wi, mèsi wi, mèsi wi, se sa nou vle tande. Ebyen, ban m di nou yon bagay. Mwen menm, m ap viv Ozetazini prèske yon peryòd de 20 tan. M se yon sitwayen ameriken. E m pa lwen remèt li paske m vle tounen nan peyi m. Lè m te vini, nan epòk ke m te vini Etazini, malgre anpil moun te di peyi a te kraze, men m te gen chans jwenn yon peyi omwen ki te genyen yon ti bagay. Paske lè m te fèk kòmanse travay Ozetazini, se 6 dola 25 m te konn touche nan yon Wendy's. Malgre sa, m te viv avè l. Sèke pou montre w kijan peyi a te ye. 6 dola 25, Boston, la m te kòmanse. So, moun k ap viv Boston, m ap di w ki kote Wendy's te ye. Nan Cambridge, nan Central Square, te gon Wendy's la. Kounye a m wè yo fè yon, nan plas sa a, dènye m al Boston, m wè yo fè yon bagay mèb ladan l, kote yo vann, yo vann chanm, yo vann mèb. M te konn travay nan Wendy's, se te premye djòb mwen, m te konn touche 6 dola 25. A 6 dola 25 lan, li te, li pa t, m pa t yon milyonè, m pa t yon moun ki te ka fè gran panpan, men omwen m te viv avè l, 6 dola 25. Aktyèlman kounye a, yon moun ap travay 20 dola lè l pa ka viv avè l. Se ke nou anfas yon peyi ki konplètman chanje e menm pi konplike. Oh, gon moun ki di Central Square was my spot. Oh, yeah! Central Square, Nati, se la Cambridge, te gon Wendy's la wi, ou wè, ou wè kote gen CVS, si gen, m pa konnen, CVS, adwat CVS lan, te gon Wendy's la, te gon bank la tou wi, but te gon Wendy's la, ou wè kote pou monte tren an, lè w soti nan Central Square, ou monte, ou monte tren ou sot deyò, depi w soti deyò, men pòt Wendy's la sou bò dwat ou. La Boston, la te gon Wendy's. M pa konnen si w sonje Wendy's sa a. So, 6 dola 25 se la m t ap travay. Se konsa m t ap travay. So, oh, wè, gon moun ki di Central Square, the red line, next to the Foot Locker. Oh, yeah, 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 yeah. You see? Se ke gen moun ki konnen sa m ap di a. M pa vini pou m ba w manti mwen menm. Sa fè m se yon nèg ki dwat wi. Lè m ap di w yon bagay, m ap di w li e m ap eksplike w li de A a Z. Kote m ap di l la, sa m ap di a gen moun ki konnen l. So, and la te gon Wendy's la. So, m pa konnen nan ki ane yon moun rantre Boston, e m pa sonje nan ki ane yo retire Wendy's lan tou, paske m te gentan kite Boston. Te gon Wendy's la. Anndan Wendy's sa, se la m te kòmanse premye djòb mwen. Yes, Marie. Premye djòb mwen. M te konn touche 6 dola 25. E ankò, m pa t menm full time, m te part time. Ti djòb sa, m te marye ladan l. Se aprè m fin marye m te kite l. M t al fè yon djòb sekirite. M t al fè yon djòb sekirite nan Quincy? Pa sonje non vil sa non. Moun Boston ka raple m li wi nan Quincy? M pa sonje non vil la. Bon se te, li gon Queen ladan, so Quincy. Li nan zòn Dorchester. So kite Dorchester. Lè w pran 93 a 93, w ale so li touswit apre exit Dorchester. Quincy. So, mèsi anpil, m kwè anpil moun konnen l. Moïse Pierre. So, m jis pa sonje l paske m pa fè zòn sa a depi kèk ane. Se te ane 2004, 2005. Nan ane 2004, 2005, m te konn travay nan Wendy's la la. Ok, Jilou, se te nan ane sa a. Nan ane 2004, 2005, m te konn travay ladan l. Paske m te kite Boston an 2006. Pou m te vin Florida, de Florida m antre a Montréal pou m al fè doktora m. So guys, nan ane sa a, ane 2004, 2005, m te konn travay nan Wendy's la. Apre sa, lè m fin marye an 2000, m te marye an jen 2005, mwen kite Wendy's, m al travay Quincy, nan yon sekirite, yo te mete m nan yon building ki t ap konstwi pou m te veye building nan lèswa. So, Ayou, so w ap viv Boston, ou gon ide de sa m ap di an. Se ke lavi Etazini, ti kòb sa ou te konn touche a, li pa t rann ou ere, men omwen a ti kòb sa, li te tòf men w te degaje w. E se te nan epòk sa tou, pou yon moun te gen yon telefòn, se minit wi pou achte. Nan epòk ke m te vini an. Ou wè jan vi a te ye. M al pran, m t al pran yon ti telefòn, premye ti telefòn m te pran se te nan Sprint. Sprint sa a, li te nan Harvard Square. Li te nan Harvard, Harvard Square. Te gen yon Sprint la. Se la m t al pran telefòn mwen nan Sprint. Yo te ban m 200 minit pa mwa. Bon, mwen menm lè sa a m fèk vin sot Ayiti, ti minit m te konn achte se te nan Digicel, e pa Digicel non, sorry, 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 se te nan Ayitel, Comcel, se sa yo ki te genyen. So, aprè m vin kite Vwala vin vini, men m pa t gentan jwenn Vwala mwen menm, epòk m te kite Ayiti pa t gen Vwala, se te Comcel avèk Ayitel ki te genyen. Then, se te pa minit ou te konn pran telefòn. E yo te konn ba w 200 minit pa mwa. Moun pa t gen tan pou t ap ranse nan telefòn, tout bagay sa yo. Epòk sa yo tou, pa t gen Facebook, e pa t gen WhatsApp, pa t genyen, e, kòman, pa t genyen TikTok. Lè pou w pale avèk yon moun, se nan store pou w ale pou w al achte yon kat, epi pou w ap grate dèyè kat pou w pale avèk yon moun an Ayiti. Se ke te gen MySpace. Wi, m sonje te gen MySpace. But MySpace lan, li te vrèman bèl, ou te ka fè layout, so background dèyè w. So, se te kèk ti bagay, te gen Yahoo, of course, yes. Paske premye email mwen te gen se te Yahoo FR. Men, se te yon vi ki te un peu, un peu tolerant, e m te ka di tou, nan epòk lè m antre isi an 2004, se te yon lòt bagay. Men kounye a, si yon moun ap pale moun de Etazini, de 6 dola 25, avèk 20 dola kounye a yo pa egal. Paske epòk m te konn touche 6 dola a, malgre yo di m peyi a te fini lè m te vini an. Men la ankò, m te vini nan yon bon moman. Lè sa a, m te vini sou premye manda Bush. Eleksyon Bush avèk Kerry ta pral fèt sou mwen pandan m la. So John ta pral, Bush ta pral anfas Kerry sou premye manda Bush la. Peyi a te omwen, omwen, omwen. Men kounye a, fò m ka di nou verite a. Paske nou menm ki ann Ayiti k ap vini sou pwogram Biden nan, nou pa t konn Etazini sa. Etazini ke m ap pale nou la a, m te konn touche 6 dola 25 la, men nou pa t konnen l. Men kounye a, si li vin konplike, men fò m ka di nou l konplike, se vini n ap vini. Talè n ap vin kriye la a, di nou pa t konnen. Alò m pral ankouraje nou al vann ti sa nou posede epi pou nou vini nou an paradi, se sa nou vle m di nou? Hein, nou vle m di nou al vann tout sa nou gen epi vin nan paradi a? Malerezman nou pap tande l nan bouch mwen. M ap di nou verite a jan l ye a. Wi m ta renmen nou vini, men fò m avèti w kote w ap vini an. Fò m di w li pa jan y ap fè pwopagann nan vre, li pa sa vre. E menm Etazini se yon peyi aparans li ye. Sa w wè ki bèl, gwo bilding ou wè y ap montre w la se bò dlo a, se li yo montre w. Men Etazini sal tou. Etazini chaje fatra tou. Yo pa filme yo. Yo moutre w, ou konn Etazini men, men kòman l fèt. Se yon peyi ki bati sou aparans. Tankou w wè lè w ap pase bò dlo a, yo fè tout bilding yo bò dlo yo. Kote yo konnen ki ka twouble zye. Ou wè lè w ap pase bò highway yo, yo fè tout bilding yo bò highway yo. Bò èpòt yo, yo fè tout bilding yo la. Se ke tout kote yo konnen de plas piblik yo fè l. Men, pandan w nan highway a, desann, desann exit lan pou w wè, rantre nan mitan vil la pou w wè. Menm aspè kote w wè nan highway a, se pa menm li menm w ap wè lè w fin antre nan mitan vil la. Salte w pral wè, homeless ou pral wè k ap dòmi nan New York, anba pon. Se pa yo yo fè parèt. Se ke se yon peyi, se lè w ladan l pou konn nan ki peyi ou ye. Se yon peyi aparans. Men se pa yon peyi kote m ap vin viv ladan l tankou wa. Non. Se yon peyi sov ki pe. Moun pa prete moun. Se yon peyi ou gen pwoblèm, se pwoblèm pa w. Pa gen moun ki pral kite kay li pa peye paske tout moun nan kouri. Se yon peyi moun pa, si yon Ayisyen vin isi l ap fè tripotay, konn se yon moun ki ne konsa paske se yon peyi ki pa ba w chans pou fè tripotay paske tout moun gen yon lè pou sot deyò al travay e gen yon lè pou tounen. E gen moun k ap fè 2 djòb. Men fò m di w kijan peyi a ye. Fò m di w kijan l ye. So, moun ki mande m sa m fè nan tèt mwen an pa bliye m granmoun tèt mwen pou mwen. So, just gade tèt pa w. M granmoun fè sa m vle nan tèt mwen, ok? Pa mande m m pa timoun ou, m pa ret avè w, pa mande m sa m fè nan tèt mwen. Pa bagay pou di a timoun ou oubyen moun ki ret lakay ou. But mwen m granmoun, m fè sa m vle nan tèt mwen. M vle kale l wòz, m kale l wòz. Pa gen dwa pou ap mande m sa m fè nan tèt mwen. Ok? M granmoun. Ban m jis raple w ke pwogram Biden sa a se yon pwogram chans li ye. Li pa fèt pou tout moun. Then, m pap m pap dekouraje w pou fè l kanmenm pou yon moun. Ok? Bon, se sa nou vle tande a? Fè l kanmenm. Pito w mete aplikasyon an anndan menm si yo pa okipe w avè l, men fè l kanmenm. So, lè w fè l, omwen moun nan wè w fè l. Se jis mache li pa mache, men fè l kanmenm. And, Ban m di sa avèk moun k ap swiv mwen. Nou nou kominote enpav. Nou nou kominote aryennafè. E sa k fè majorite Ayisyen gen tan pou yo veye afè moun. Yo gen tan pou yo veye moun paske yo se enpav. Nou nou kominote chomaj. Kote w panse yon moun k ap viv Etazini gen tan pou l ap veye vi prive yon lòt? Ou pa gen tan sa. Welcome, welcome to United States. Ou p ap gen tan pou n ap veye vi prive yon moun. Non. E. M ap swete tout moun byenvini. Men pa bliye, mwen di nou sa. Pwogram Biden nan pa vle di lefèt ke yo file pou ou, ou bon. Se pa vre. Nou mèt tann mwen, e nou mèt tann. Gen moun mwen konnen yo file pou yo plis pase depi le 6 konbyen. Yes. Good. Pa gen pwoblèm non. M gentan wè l la. Li monte wi jèn. Men ok fanmi. Alright. So, gen moun yo file pou yo nan pwogram Biden nan depi le 6, depi le konbyen, jiska prezan, menm aplikan poko resevwa anyen. Lefèt ke yo pa resevwa anyen, m pap di w se paske l pa bon ki fè yo pa resevwa anyen. Non, m pap dekouraje w nan sans sa. E m pral di tou, se pa rezon paske yo pa resevwa anyen an tou ki pou fè pou m pral di yon moun pa file pou yon moun. Non, m pap di sa. M ap toujou ankouraje w fè l. Pito w fè l li pa mache, men ou fè l. Men, fò m ka rakonte w tou, se pa paske yo fè l la ki vle di w bon. Gen plizyè mwayen ke yo ka bloke w. Ou ka file aplikasyon an, yo pa di w anyen. Ban m jis, kiyès ki di sa, Valora, e li reponn yon moun, li di, ma chérie, di sa w vle, yon moun ki pastè pa ka konpete l jan l vle, oubyen konpòte l, li t ap ekri, pa ka konpòte l jan l vle, ni fè sa l vle ak kò l, se tanp Sentespri. Kite m ale pase m pa reponn moun sa yo. M pa konnen, ou wè se yon moun ki fatralize. Se yon moun sèvo l fatralize. Gen ou tande yon moun ap pale de kò moun se tanp Sentespri, se yon fatralize. Si kò w te tanp, si kò w te tanp Sentespri, ou pa t ap mouri paske kò w, souviens-toi que tu es poussière, tu retourneras en poussière. So, tanp Sentespri pa ka mouri. Kote Sentespri abite p ap janm mouri. Ban m kontinye. Ban m ale. So, sa ou wè se yon tèt ki fatralize. E, paske yo jis mete yon bagay nan tèt fatra, epi li kontinye. Guys, ou ka file pou yon moun nan pwogram Biden nan. Se byen. Ou fin file li, kisa k pase? Yo pa okipe w. Yo kite aplikasyon an rete, rete la, yo pa reponn ou. Ou mèt voye imèl, yo jis pa reponn ou, yo moute vit sou ou. Konsa tou, yo ka fè sanblan yo apwouve w, epi yo pral bloke moun nan an Ayiti, yo pral fè tan pase, yo rann ap la konplike. E lè yo resi ba l pase a, gon lòt kote ankò yo pral pran l nan èpòt la, gon lòt entèvyou ke yo pral pase l nan èpòt la. Entèvyou sa a, li pi danje ke tout aplikasyon ke w te genyen, paske la yo ka pran l, yo fè l tounen bak. E sesi, pa bliye m di nou gen anpil ki tounen deja. Si yo pa lage w nan medya a, se yo k pa chwazi fè l, men gen anpil ki tounen deja. Ki rive la nan èpòt Fort Lauderdale la Miami, yo pimpe yo tounen. E la nou menm, nou met nan tèt ke nou vle tande moun k ap di nou bagay la fasil. Si w wè yon moun ki vin di w li fasil nan medya a, konn se yon raketè, swa k ap fè views, konn se yon raketè ki bezwen fè kòb sou nou. Epi y ap fin fè kòb sou nou, y ap montre w li fasil, epi y ap prente yon fo papye, yon fo travel document yo ba ou, epi lè w rive èpòt la, yo kenbe w avè l. Pa bliye, depi yo kenbe w avèk fo dokiman, ou p ap janm ka rantre Etazini ankò. So, al okipe raketè sa yo ki an liy, raketè sa yo ki monte nan medya, k ap rakonte w, k ap di w tout bagay fasil, ou menm ki bezwen enfòmasyon, ki enfòmasyon moun nan genyen? Mande moun nan si l ap travay nan imigrasyon. Depi kilè? Èske l se yon ajan imigrasyon? Mande, ki enfòmasyon l ka genyen? Ot ke sa yo bay nan medya. Ot ke sa yo bay an liy nan. Paske, tout fòm imigrasyon kreye, li mete yon guidelines. Li mete yon bagay ki pou eksplike w kòman fòm nan mache, kòman pwosès lan ye, kòman pwosesis, li mete tout enfòmasyon yo. Bon, ki enfòmasyon n ap chèche de plis ke yon moun ki pa ajan imigrasyon vin pran medya blablabla ke l ka ba w an plis? Kisa? Li pa gen anyen an plis li ka ba ou. Paske fòm nan, so 134 A, yo akonpanye l avèk yon eksplikasyon. Yo akonpanye l avèk yon gid ki di men kòman pou fil fòm nan. E lè yo fin mete men kòman pou fè l, yo di w men konbyen tan pwosès lan ka dire, yo di w tout bagay. Bon, kounye a pou yon moun monte, chak jou l gon, m gen bòn nouvèl pou nou, bòn, kote l jwenn bòn nouvèl la? Kote l jwenn li? Paske bòn nouvèl la depi lè fòm nan vini an, li tou la. Yo tou mennen l avè l. Yo pa voye okenn lòt update de yon lòt eksplikasyon de fòm nan. Se menm bagay la. Sèl ti update ki gen nan fòm nan, lè w te fèk ap fil li a, li pa t ka pran nouvo paspò a. Yo jis fè yon pase men, yo pèmèt kounye a lè w mete nouvo paspò a, li pran l. That's it. Men, yon moun ki moute chak jou, mezanmi, bòn nouvèl. Bòn nouvèl nan pwogram Biden nan. Ki bòn nouvèl? Kote l jwenn li? Kote l jwenn li? Kote l jwenn li? So, m ap di ke mwen menm m ta renmen konnen kote yo jwenn li. M ta renmen konnen eske moun nan swa li nan li se frè Biden, m pa konnen men kote l jwenn li. M pa gen pwoblèm pou tout vini, paske menm gen store a la, sa k ap achte yo. M gen entansyon m ap pale men anpil nan nou met nan tèt m pa vle moun vini. Bon kòman nou menm ayisyen, bon kòman nou fè a goch konsa? Kòman nou menm ayisyen nou a goch konsa? Bon sa nou vin pèdi anba live mwen? Bon kote nou fè a goch konsa? Den le fèt ke m ap di nou men kòman pwosès lan ye, se vini m pa vle nou vini. Bon kòman nou fè a goch konsa? Mwen anfòm, mwen anfòm mil fò fanmi m. Mwen anfòm. Kòman nou fè a goch konsa? Chichi a vann 40 dola. M pa di nou pa vini, m pa di yon moun pa fil pou nou. Mwen jis di nou pa okipe moun k ap vin monte chak jou, k ap vin di nou bòn nouvèl. E ou gen pou wè anpil nan yo k ap monte an liy k ap di bòn nouvèl yo, se yo ki la a. Wè ou vini ankò lè m live. Nimero masketi m bezwen la. Wè li pap parèt non paske li konnen m live. Ou tèlman, ou tèlman, bon patnè ou pa ka fè taks, se imobilye w ye. Ou pa ka chita se ajan imobilye w ye, lè fini pou w chita pou w ap kache tèt ou piti. Ou pa ka ajan imobilye nèg ki bezwen vann kay, moun ki fè taks, epi pou l ap kache tèt li. Kòman pou w fè ap kache tèt ou a? Di moun yo vann kay. Ou pa janm fè reklam yo. Di moun yo vann kay. Si n bezwen yon bon riltè nan vil la, pou Florida, Rele Dimeran. Kijan? E pa mwen kap vann kay la papa. E pa mwen ki riltè a. Tanpri souple. Tanpri souple. So, ou vann kay. Di moun yo ou vann kay. Ou fè tax. Di moun yo ou fè tax, ou fè imigrasyon monchè. Kote sa w pèdi la? Bon mwen menm ba w aksè pou w di l epi w pèdi l. Ok, non pa m se Frantz Mondesima, se yon realtor, nou fè tax, nou fè imigrasyon. Li kanpe yon bò ap bay. Pwochènman, biznis la vin, n ap fè asirans machin, asirans kay. Epi moun ki gen truck, n ap ba w load truck. Menm si w California, Oklahoma, Colorado, n ap ba w load. De Florida etan. Ou vann kay a moun ki pa gen kay. Tout moun nèt. Ou vin gwo nèg wi papa. M gen madanm wi. Oh eeeeh! Eeeeh! Li kase met nan menm wè. M di l hein? Wi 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 wi. M pa gen pwoblèm a towo a. Li alright. Pa gen pwoblèm. So guys, men sa map di tout moun. M pa di yon moun pa vini nan pwogram Biden nan. Hell no, m pa tap janm di bagay konsa paske m ta renmen anpil nan nou konn peyi isi e wè kòman sistèm nan fonksyone. Dezyèmman, m pa di yon moun pa fè yo fil pou ou. No, map di yon moun fè yon moun fil pou ou osi lontan ke l kapab, pito aplikasyon an la olye li pa la. So, kite l la. Twazyèmman, M pa di yon moun so pa prepare dosye w mete la paske si yo pral mande w de bagay gentan gen done sa yo la. That's good. Fè yo. M pa di yon moun tou and um pa vini Ozetazini paske mwen menm otan ke anpil nan nou ka vini se otan ke Ayiti gen mwens danje. Paske tout tan gen plis moun an Ayiti ki nan mizè, ki nan pwoblèm, Ayiti vin gen plis danje. Se ke lè ou menm ou sot isi, ou antre an Ayiti, ou vin an danje paske gen anpil bouch a fe ki pa ka manje, ou menm vi w vin parèt an danje. Se ke tout tan gen anpil nan nou ki ka vini isi Ozetazini, se ke mwen t ap kontan pou mwen anpil nan nou. Katriyèm ou senkyèmman, mwen gen yon biznis, l ap bon pou mwen si nou tout vin isi, mwen menm m pral Ayiti, m pral achte pote ba nou, lè sa biznis mwen ap mache. E m ta renmen wè lè nou tout vini, vin Florida. Paske se la m gen biznis, oke? So, pou nou vin isi, pou nou mache. But, lè on moun di m m ap viv Ozetazini depi konbyen 20 tan, m pa prezidan, m pa nan politik, m pa on moun anyen, m jis yon senp moun. So, lefèt ke m ap di yon moun ke pwogram nan pa osi fasil jan yo di l la, yon lòt di m egoyis. Se di m di w li pa fasil wi frè m. Enben si l fasil vini non. Se di m di w li pa fasil wi. Men m pa di w l pa bon non, m pa di w pa vini non. E m sonje nan pwogram Kanada a, ban m tou di nou sa, e y ap bay anpil nan nou kòd tou. Ban m tou di nou sa. Konbyen nan nou la ki te konn tande tifi pastè a? Nou te konn tande l? Kòman l te rele ankò? M pa sonje non l, men l te rele Tifi Pastè a. Li te jwe nan yon fim ki rele Tifi Pastè a. Li te monte bay, li te bay tèt li non Tifi Pastè a nan fim nan. Nan epòk de twazan de sla, pwogram Kanada a te ouvri. Tifi sa monte an liy, li bay moun enfòmasyon, li bay fo enfòmasyon. Kawòl, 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 mèsi anpil. Li bay moun fo enfòmasyon, li bay yo mezanmi bòn nouvèl. Jan w wè yon pil Ayisyen ap fè la, jodi a. Miss Kawòl. Li bay enfòmasyon, li bay enfòmasyon, li bay enfòmasyon. Pa konn kote l jwenn yo, FBI ap swiv li. Li monte sou medya chak jou, mezanmi bòn nouvèl, ou menm kap viv isi Ozetazini ki bezwen antre nan pwogram Kanada, lè w rive yap ba w kay, yap ba w sesi, yap ba w sela, FBI ap swiv li. Yap ba w lajan, lè w rive, menm jan w wè pil ayisyen monte la kounya la ap di charabya de pwogram Biden nan. Nou panse FBI pap swiv nou? Yap pull up sou nou. Epa sou Biden nap pull up? Enben FBI ap pull up sou nou. Paske enfòmasyon yo tradwi. Tifi sa tèlman bay enfòmasyon, ou pa konn kote l jwenn enfòmasyon yo. Sèlman l ap voye monte, l ap fè views, l ap monte, epi tout moun ap di mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Li kontan! Ayisyen wi. Lè w tande Ayisyen ap pede di w mèsi, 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 mèsi. Depi kilè Ayisyen te bon moun konsa? Depi w wè Ayisyen jenere avè w, l ap reponn ou mèsi, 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 w ap fè yon bon travay, konnen l gen yon kou pou ou. M pa gen boutèy pou ban, m gen remèd pou ban. So, FBI ap swiv li nan tout enfòmasyon ke l ap bay yo. Epi yon bon jou, li fin fè yon live, La nan Miami. Pandan l ap fè live la, yo kanpe devan pòt la y ap tann li. Menm jan w wè pil Ayisyen monte la, mezanmi, pral gen 3000 moun ki pral vini nan mwa sa. Kote w jwenn li? FBI ap swiv ou. Se sè, menm imigrasyon, menm ajan k ap travay nan imigrasyon, k ap pwosès kes lan, li pa ka di w konbyen moun k ap vini. Ni konbyen moun k ap kalifye. Se selon kes ou. Men Ayisyen an monte, nan mwa sa pral gen 3000 moun, kote li jwenn enfòmasyon sa? Y ap pull up sou nou. Nou panse Etazini konn bliye? Yo p ap bliye. Paske paj nou an, ou mèt te mete sou fo non. Men yo konn ki entènèt k ap itilize l, yo konn ki lokasyon, yo konn kote w ye. Y ap pull up sou nou. Nou menm ki chita sou medya la, bay fo enfòmasyon, monte, voye monte, voye monte, voye monte nan pwogram Biden nan, y ap vin sou nou wi, nou mèt poze. Paske FBI se konsa l ye, li pran pasyans, li pran tan. Ou wè kòman l te ale sou Johanne, sou Johanna, Napoléon? Yo pran tan. Men y ap pull up sou ou. Guys, nou mèt rete tann, gen anpil moun nou wè k ap bay enfòmasyon sou TikTok, sou Facebook, nou mèt tann pou wè. Nan kèk semèn ankò nou p ap wè yo. Paske gen de enfòmasyon w ap bay fò w al rakonte ki kote w jwenn yo. E w pa ka bay kote w jwenn yo w anba kòd. Bon tankou nèg ki monte ki di w mwa sa pral gen 3000 moun k ap rantre a kote l jwenn li? Kote l jwenn li? Gon lòt ki kanpe ki di w mezanmi, pwogram nan fasil, lè w monte y ap ba w sa, lè w vini y ap ba w sa. Chita sou Facebook, ranse, chita sou medya, bat, bat pou n fè 5 grenn moun, voye monte, di nenpòt bagay. Konnen ameriken egare, konnen yo pa sou medya a tou, konnen yo p ap swiv nou tou. Y ap swiv nou tou, y ap swiv nou, paske pou foli views, nou di tout bagay. Men fòk nou di yon moun klè jan l ye. Ou wè mwen menm, m ap ba w enfòmasyon de pwogram Biden nan, m ap ba ou l jan l di an liy nan. M ap ba ou l selon eksplikasyon yo mete. FBI pa ka vin anmède m, paske lè w anmède m, m ap pull up guidelines lan ba ou, m ap di w ey, men sa nou di de li, se sa sèlman m di, nou mèt al gade tout live mwen yo. Men lè nou chita n ap bay fos enfòmasyon, rakonte, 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 n ap konn jòj. Y ap pull up sou nou. Menm jan, tifi Kawòl la chita la, tifi pastè a Kawòl, li chita, Miss Carole, li di koze, li di koze, li di koze, li di koze. FBI ap swiv li. L ap rakonte, li rakonte, y ap swiv li. Mezanmi lè w antre Kanada, tèl bagay, y ap swiv li. Li menm li panse l fin bon. Li panse l fin bon. Kote l kounye a? Menm pèmèt yo pa pèmèt li fè paj medya ankò. Yo te pull up sou li. Yo pran l. Yo fin pran l. Epi, kote l? Ou tande l ankò? Zzz. Ou pale twòp. Ou bay twòp fos enfòmasyon. Kounye a vin pale mò. Ou wè l ankò? Ou pa wè l ankò. Yo pran l, yo mete l, yo mete l nan yon ti kacho. Poukisa mezanmi? Pou fos enfòmasyon. Kote l? Li pa la. E te gen anpil lòt wi. Te gen anpil lòt ki te pi cho pase nou nan medya a. Ki te pi cho pase moun ou wè k ap voye monte la yo. Nou wè yo ankò? Nou pa wè yo ankò. Pa gen pwoblèm. E pa cho nou cho nan pwogram Biden nan? E pa enfòmasyon nou konnen? Nou konn enfòmasyon pase blan an? Pa gen pwoblèm. Di tout sa nou vle. Men m ap raple nou ankò. Ni Facebook, ni TikTok, yo tradui an anglè tout sa w di an kreyòl. E anpil nan ajan FBI yo pale kreyòl. E pa chita nou chita nan èpòt la n ap poste tout kote n ap goumen nan imigrasyon pou n al fè paspò. Poste yo an liy, pa gen pwoblèm. Panse yo p ap swiv. So, monte, monte nenpòt, kanpe nan èpòt la epi ekri Biden m ap pull up sou ou, e pa vre? Pa gen pwoblèm. Nou kreye tout slogan, sèl Ayisyen. Nou tankou moun ki pa janm wè manje, nou tankou moun ki pa janm jwenn manje, nou tankou, I don't know mwen menm. Yon pèp dezespere, san zespwa, so whatever sa l tande a se yon bòn nouvèl li ye pou li, menm si yo ba l tchwe l. M pa gen pwoblèm. M ap tann anpil nan nou. M ap tann nou wi. E nou mèt swiv lè pwogram Biden nan te fèk vini an nou te konn tande plis ki t ap pale. Kounye a gen mwens. M kwè kounye a apèn 2 k rete. Kote yo? Kote yo? Kote yo? Mwen menm, ke yon moun vle l, ke yon moun pa vle l, m pa gen pwoblèm avèk nenpòt moun k ap rantre nan enfòmasyon oubyen nan pwogram Biden nan. I would love to see you here. Paske pa bliye, se mwens pwoblèm, mwens peyi a gen moun, se mwens pwoblèm an Ayiti. Chili te ouvè, m ankouraje yon moun, ou gen mwayen pou al Chili, ale. Ou gen mwayen pou al Brezil, ale. Ou gen mwayen pou al pou vin Meksik, vini. Ou gen mwayen pou vini Ozetazini, vini. Paske mwens moun, mwens tèt chaje an Ayiti. Mwens moun, se mwens bagay yo ap vin pi chè, y ap bese. Paske toutan yon popilasyon gen plis moun, se toutan bagay yo vin pi chè. And mwen lè m al Ayiti, l ap pi bon pou mwen. Paske lè pa gen twòp moun, li pi bon pou mwen. Se ke m ta renmen moun ki isi, ki gen mwayen fil pou moun. Men sa sèlman, e sa nou pa vle m di a. Men sa yo pa vle m di a. Sa sèlman, sa pa vle di paske yon moun fil pou ou fin rive, w ap vini vre. Ok. Paske gen anpil yo fil pou yo la, jiska prezan yo la. E si mwen te, ou wè mwen menm, m vle viv isi avèk respè. M pa janm di yon moun yon bagay p ap rive m isi. Paske m se yon blak k ap viv nan yon peyi etranje. Yo ka fè m, yo ka set up mwen, yo ka fè m sa yo vle. Paske m ap viv nan peyi etranje. M sonje an 2015, lè sa a, m te fèk kòmanse ap preche nan radyo kont pastè vòlè k t ap pran dim nan men moun. An out 2015, mwen te rantre an Ayiti. Lè m ap tounen, depi nan èpòt an Ayiti a, yo te kòmanse ban m pwoblèm. Lè sa a, m te gentan yon sitwayen. Depi nan èpòt an Ayiti a, moun ki t ap tcheke m kòm ajan imigrasyon an te gentan ap ban m pwoblèm. Poukisa? Mwen te genyen 15 pastè an Florid ki te fè yon petisyon kont mwen ki te voye ale nan State Florida pou yo te bloke m an Ayiti. Yo te fè konnen nan statement ke yo mete a, mwen, Marques Dumerant, nèg sa monte nan radyo, l ap preche kont gouvènman ameriken e l ap di moun pa peye taks. Se sa yo te mete nan statement lan. 15 pastè ki te ekri kont mwen. Yo pran enfòmasyon m, yo mete, yo voye bay State Florida. 15 pastè pou yo te bloke m Ayiti an out 2015. Paske m t ap preche kont dim, pastè k ap resevwa dim, yo pa mete dim nan nan lèt la non, yo mete mwen di moun pa peye taks. M ap dekouraje moun pa peye taks. Pou yo te bloke m an Ayiti, yo konnen m ta pral an Ayiti. Poukisa? Lè sa a, lè m te nan radyo a, m te di tout moun mwen pa t ap la. E se te youn nan erè m te fè lè m te di sa a. Men y ap veye m tou. Yo 15 chita ansanm, epi yo fè yon petisyon, 15 pastè siyen ladan l, epi ki voye bay state lan. Kounye a mwen menm, nan 15 out, lè m ap retounen, m te gen vòl 10 è di maten, yo bloke m nan èpòt an Ayiti. Lefèt ke yo bloke m, nan epòk sa a, mwen te gentan sitwayen, kisa m fè? Gen yon nimewo nan paspò a, mwen rele ladan l. Lè m rele nan nimewo a, yo di avèk èpòt, ajan imigrasyon èpòt ayisyen yo, nou pa ka bloke l paske l s on sitwayen ameriken, nou pa ka bloke l, so kite l pase, si l gen yon bagay pou l wè, l ap wè l avèk ajan imigrasyon kote l sitizen nan. Lè sa a, yo, imigrasyon ayisyen ouvè ban m pase. Kounye a mwen menm, lè m pral rive nan èpòt Fort Lauderdale, se la a yo pral chita ap tann mwen. Lè m rive nan èpòt Fort Lauderdale, depi lè m ap desann avyon an, m gen nenpòt 10 a 11 nèg a vès k ap tann mwen. 15 pastè ki fè yon petisyon pou bloke m, mwen menm ou wè la jodi a, pou di ke, e mwen di l nan state Florida a, anpil moun te konn sa, lè sa sou radyo a, e gen menm pastè ki te vin temwanye de li. Ou wè m di w ki kote? M te konn fè emisyon nan yon radyo ki te rele, lè sa a radyo a te rele Radyo Galaxy. Nan Florida, te nan West Palm. Li vin move l al Bradenton, kounye a l rele yon lòt radyo, li rele Nouvelle Lumière. M te gen yon emisyon ki te rele Sansasyon Evanjelik, se te nou 3 ki te konn fè l. Mwen menm, yon evanjelis ki rele Aspil Charles, avèk yon pastè ki rele pastè Ernest. Mwen menm, se te nou 3. Men emisyon sovaj! So guys, lè m rive nan èpòt sa, Fort Lauderdale, m jwenn 10 a 11 nèg a vès k ap tann mwen. Medjine, kòm ou di m manti, ou te la avè m. So, lè m rive, depi nan èpòt, depi lè m soti nan avyon an, yo pran m. Guys, m pa kache di w, m santi m jennen, mwen wont, paske se Ayisyen sèlman ki te prèske nan èpòt la. Epi pou tout Ayisyen kanpe y ap gade, de twa nèg pran w mete w nan mitan, y ap mache avè w kòm ti vakabon.